Biw, biw, byenvini nan yon nouvèl videyo, medam e mesye la fami, ou menm ki tonbe sou chanèl lan pou la premyè fwa, ebyen chanèl sila a la pou pote pou ou tout nouvèl videyo boul 5 k ap fete chak jou yo. Si ou poko fè sa, nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa 2 nan lavi ou. Pou 6 fevriye an la, nou vin nan pote pou ou boul la fèt Sen Pol Miki, yon gran sen lafwa ak kouraj, yon sen ki te kanpe fèm malgre menas, malgre doulè, malgre lanmò. Sen Pol Miki se sen fidelite san kondisyon, se sen sakrifis pou verite, se sen viktwa espirityèl. Li pa t janm trayi lafwa l, li te mete tout lavi li nan men Bondye. Se poutèt sa, depi 6 fevriye rive, Sen Pol Miki toujou mache ansanm avèk fidèl li yo, boul li pote delivrans, boul li kraze chenn, boul li fè bòlèt kraze, boul li pete djapòt, boul li louvri pòt gwolo. Se ak lafwa nan kè nou, ak konfyans total nan pouvwa sen an, nou pote ba ou boul bòlèt benediksyon ki mache ansanm avèk Sen Pol Miki. Ankò yon fwa, ou menm ki tonbe sou videyo an pou la premyè fwa, nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon Sen Pol Miki ava miltipliye pa 2 nan lavi ou. N ap pase dirèkteman ansanm avèk boul lan fèt Sen Pol Miki ki pral kraze bòlèt, frape djapòt. Premye boul lan Sen Pol Miki pote pou nou la se 06. 06 ki se boul lan dat fèt Sen Pol Miki a menm. Se boul lan fondasyon lafwa, boul lan moun nan ki pa souke lè lavi souke yo. Li pote stabilite espirityèl, li chase dout, li ranje dezòd nan chans ou. Lè 06 an parèt, se siy sen an ap fè w sonje ke jodi a se jou pa w, jou pou fè djapòt, kraze bòlèt. Dezyèm boul lan, Sen Pol Miki pote pou nou, se 26. 26 ki se boul lan sakrifis ak rezistans, li raple 26 mati yo ki te bay lavi yo san yo pa renonse, se boul lan moun ki pran kou men ki pa tonbe. Li kraze blokaj ki t ap kenbe lontan, li fè pasyans tounen viktwa. Twazyèm boul la se 97. 97 ki se boul lan delivrans total, li soti nan ane 1597, ane kote verite te genyen sou laperèz. Se boul lan chanjman rapid, boul lan mirak ki vini san avètisman. Li leve moun nan ki te sou tè a, epi li fè w tounen nan jwèt la pou kapab genyen, kraze bòlèt, frape djapòt. N ap pase dirèkteman ansanm avèk katriyèm boul lan, Sen Pol Miki pote pou nou. Ebyen, katriyèm boul lan, Sen Pol Miki pote pou nou jou k ap 6 fevriye an, se 44. 44 ki se boul lan fondasyon solid, boul lan stabilite ak balans. Li pa prese, men lè li soti, li frape fò, li kraze bòlèt, frape djapòt. Li ranje sa ki te brannen, fè lajan rete nan men w. Nou envite ou mete 44 an nan fich ou pou kapab kraze bòlèt, frape djapòt. Answit, n ap pase ansanm avèk maryaj Sen Pol Miki pote pou nou. Ebyen, nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan si ou poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l lan sou pèsonalize, mete l lan sou tout, konsa w ava jwenn nan tout nouvèl videyo nou poste yo a tan. Bay videyo a yon like pou kapab jije travay lan, pataje videyo a bay 2 zanmi ou, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa 2 nan lavi ou. Ebyen, premye maryaj Sen Pol Miki pote pou nou jodi an la, se 06 pa 26. Ebyen, 06 pa 26 ki se maryaj lafwa ak sakrifis. 06 kenbe kè ou fèm, 26 ba ou fòs pou w pase eprèv yo. Maryaj sa a fèt pou moun nan ki fatige nan pèdi, men ki pa pare pou lage. Li bon pou frap ki pran tan, men ki kenbe. Ebyen, mete 06 pa 26 nan fich ou, jwe 06 26 pa 26 nan fich ou, se kraze bòlèt, frape djapot. N ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm maryaj. Dezyèm maryaj se Paul Micky pote pou nou, se 26 pa 97. Ebyen, 26 pa 97 ki se yon maryaj kraze bòlèt, frape djapot. Se yon maryaj pasyans ak delivrans. 26 ki pran tout chay yo, 97 ki ouvri pòt la. Maryaj sa kraze bòlèt ki t ap fè w fè wonn, li fè w soti nan sèk la pou w antre nan viktwa. Ebyen, n ap pataje ansanm avè w twazyèm maryaj ke Sen Paul Micky pote pou nou. Ebyen, twazyèm maryaj Sen Paul Micky pote pou nou, se 06 pa 97. 06 pa 97, ki se maryaj jou ak mirak. Se maryaj frap rapid, frap san avètisman. 06 pa 97, ki se frap ki ka chanje tout bagay nan yon sèl moman. Nou envite ou a mete maryaj sa a nan fich ou, jwe maryaj sa a nan fich ou pou kapab kraze bòlèt, frape djapòt. N ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif Sen Paul Micky pote pou nou. Ebyen, n ap raple ou, sèl fason ou kapab toujou jwenn nouvèl videyo ke boul peyi m poste yo, se lè ou abòne ansanm avèk chanèl lan, lè ou aktive ti klòch notifikasyon an, se lè ou retire l sou pèsonalize ou mete l sou tout, konsa w ava jwenn tout nouvèl videyo ke chanèl lan boul peyi m poste yo. Ebyen, nou envite ou ankò yon fwa abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, epi pataje videyo a bay 2 zanmi ou, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa 2 nan lavi ou. N ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif Sen Paul Micky pote pou nou. Ebyen, premye loto 3 chif Sen Paul Micky pote pou nou, se 626. Ebyen, 626 ki se estabilite ki repete. Se loto moun ki vle jwe entèlijan, san prese, san panik. Li mache lè w respekte ritm lan, epi w kite chans vin jwenn ou. Dezyèm loto 3 chif ke Sen Paul Micky pote pou nou pou kapab kraze bòlèt, frape djapòt, se 597. Ebyen, 597 ki se viktwa apre soufrans, se loto moun ki te pèdi anpil la, men ki pa janm abandone. Li konn frape trè fò lè w pi piti atann de li. Ebyen, nou envite ou mete 597 nan fich ou, se asire viktwa ou, asire genyen ou, asire kraze bòlèt, frape djapòt ou. Ebyen, twazyèm loto 3 chif ke se pou Micky pote pou nou jou k ap 6 fevriye an, se 097. Ebyen, 097 ki se yon loto 3 chif kraze bòlèt, frape djapòt, se mirak inatandi, se loto delivrans. Li leve moun ki te dekouraje, li ranje sa ki te parèt fini. Ebyen, lè 097 an parèt, se siy Sen Paul Micky deside aji. Lè 097 an parèt, se siy Sen Paul Micky soti nan silans li, epi li vin nan pote viktwa, li vin nan pote delivrans, li vin nan pote pwoteksyon pou chak grenn fidèl li yo, pou chak grenn kliyan fidèl li yo, pou chak grenn abòne fidèl li yo, pou chak grenn moun serye li yo ki abòne ansanm avèk chanèl lan, ki aktive ti klòch notifikasyon an, epi ki retire l sou pèsonalize, mete l sou tout tan. Ankò yon fwa, nou di ou jwe 097 an nan fich ou, se asire genyen ou, asire viktwa ou. N ap mete fen ansanm avèk videyo a. Nou envite ou jwe boul lan yo. Nou espere ke ou te satisfè de chak grenn mo, de chak grenn analiz, de chak grenn pawòl ki te di nan videyo a la. Pataje videyo a bay 2 zanmi ou, konsa Sen Paul Micky ava pote pwoteksyon, ava pote benediksyon, ava pote soulajman nan lavi ou.